Nou te rele pou lè mouche a tou? Yeah. Bon, n ap fè yon ti kanpe pou n lapriyè. Paske tout sa n ap fè, nou sipoze met Bondye ladan l. Senyè Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w d'une façon spéciale. Nou di w mèsi paske kèlkeswa sa nou ap antame, nou toujou rele w an premye, nou toujou envite w. Inisyativ sa pa t fasil, chemen an pa t fasil, men ou te akòde nou gras ou pou nou te kapab rete o serye, pou nou te kapab fè sa. Nou beni non w pou sa, n ap mande w tanpri pran plas ou kounye a. Pou kapab akonpanye nou e tout sa n ap fè li va fèt nan non w e an byen. Nou remèsye w deja pou moman sa nou pral pase ansanm. W a korije bouch nou, w a korije langaj nou, w a kontwole ki tip de blag n ap fè. Konsa sa n ap fè a nou va reyisi, konsa nou va di w mèsi. Se pa sèlman jodi a, men se pou tout jou ki vi au siècle des siècles. Bon, e jodi an, nou di mèsi avèk sa ki prezan yo. E sila ki pa gen chans prezan, nou di yo mèsi tou paske menm ke yo pa la an chè, men panse an lespri, nan moman sa panse avèk moman sa ke nou pral pase ansanm. Nou pa fè l paske nou genyen ni paske kè nou kontan, men nou fè l pou n make yon jou ki se anivèsè Twoteni, ki ap goumen lontan, men se pou la premyè fwa nou vle leve wont lan pou n di nan non Twoteni nou chwazi jou sa pou n chita, pou nou manje ansanm sa ki genyen, pou n bwè ansanm sa ki genyen. Mwen di mèsi ankò a sila yo ki prezan. Byenke nou konnen gen moun ki ta sipoze la, tankou sekretè nou ki se Claudin Jean.